A la ou genlè te panse kòm mwen gen yon fòs sou TikTok la pèp la renmen m, ou panse ou pral pede foure djòl ou nan bagay moun ki pa regade w, kounye a mwen menm chak lè pèp la ap ba w bwa kale, chak lè pèp la ap ba w bwa kale, mwen menm pou m te vin pran pou ou, m te voye w al foure djòl ou nan bagay moun, m te voye w al foure djòl santi w la nan bagay moun. Hein? Enben pa gen pwoblèm non, lè l prè wa voye l mwen, lè l prè wa voye l mwen. M te voye w al foure djòl santi w la nan bagay moun, Kasayòl vin la l gen pwoblèm ou foure djòl ou ap joure l, lòt ti manmi ki fè kansè ou foure djòl ou ap joure l, ou kanpe w al joure a sesi, w al joure a sela, pou m te vin pran pou ou, w al joure a Djouly pou m te vin pran pou ou, w al joure a Merano pou m te vin pran pou ou, w al joure a Kerry Promo pou m te vin pran pou ou, ala de twal kaka. E ou k te gen foli besti wi, mwen m pa t janm besti w non mwen menm. M pa t janm besti w, e ou k te gen foli besti. M pa t janm besti w mwen menm. M tande yo, e mwen k sesi, lè moun pa m voye lyon sou mwen, yo voye sou ou tou, m pa wè ki moun, ki moun ki voye kado sou ou la nan moman an la? Gen moun ki dèyè w toujou pandan w ap pede joure yo malerèz la, w ap joure yo pòv, ou pa respekte moun, ou pale jan w vle a moun, jan lide w di w la. Ki moun ki voye kado sou ou k voye kado sou mwen? Bon, plizyè fwa la m jwe avè w a 2 m imilye w. Oh, ou pa wè yo pa vle jwe avè w, e bon yo pa vle jwe avè w pou tanperaman w. Ou menm yo jwe avè w? Gade yon 21 k ap jwe yon 31. Yo jwe avè w? Bon, kote tiktokè yo la ap jwe avè m, yo p ap jwe avè w non. Ou pa toujou wè yo nan paj mwen an la, lè n ap bay abòne pou reken? Yo jwe avè w menm. Yo dèyè w? Yo pa dèyè w non pou tanperaman w. Masisi ap pale fò ta di li menm yo apwouve l sou rezo a mwen yo pa apwouve m. Bon se mwen pèp la renmen. Se menm, se mwen menm e Mendel tou limen pèp la bezwen. Pèp la pa dèyè kochan. Ou pa wè pèp la depi yo rive yon kote la se ti kochan ap lage agoch, ti kochan ap lage adwat. Ti kriye pou zanmi.